Ok. Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè n ap tande l. Videyo jodi a, nou pral pale de peyi. Konprann? An kòmansman, n ap pran peyi Brezil. Ann imajine w, peyi Brezil se yon gran peyi. Konprann? Brezil gen pou pre de 27 eta. Ok? Wè peyi ki gen 27 eta, se pa ti peyi raz. Ou konprann? Brezil gen 27 kapital. Ok? Kapital vil. Konprann? Kapital vil. Chak eta gen kapital pa yo. Konprann? E premye eta ki gen nan Brezil, e rele Mato Grosso. Konprann? M ap ban nou tout non eta ki genyen yo. Konprann? Eta, fò m di nou sa byen, lè m pale de eta, m vle pale de depatman. Konprann? Menm jan Ayiti, ou ka di depatman Latibonit, depatman Nò. Konprann? E anpil lòt depatman yo, konprann, Ayiti, m pa fin konnen yo byen. Konprann? M sot Ayiti lontan. M pa tèlman etidye istwa d Ayiti a tou genlè. Konprann? La a, n ap pran dezyèm eta ki genyen nan Brezil, ki rele Se, non, dezyèm eta e Minas Gerais. Konprann, se yon gran eta nan Brezil. E n ap pran twazyèmman, nou gen Bahia. Katriyèmman, nou gen Paraná. Fò m di nou sa byen. Senkyèmman, nou gen Santa Catarina. Gran vil, yon kote ki gen anpil munisipyo. Lè n pale de munisipyo, nou vle pale de site, kòman n te ka di sa an Ayiti. E an Ayiti, yo di zòn tou, pafwa. E fò m di w sa byen, Brezil gen 500, Brezil gen 505 570 site. Sa ki vle di w zòn, konprann? E men se pa pou tout ti zòn menm jan avè Ayiti non, papa. Se ti vil, se vil, vil. Konprann? Chak eta gen plizyè vil, konprann? Sa di, lè yo fè total, nou fè total la, nou ba w li gen 5570 ti vil. Konprann kòman n te ka di vil? Men m rele sa ti vil, ou konprann? E n ap pran, senkyèmman, nou gen Goiás. Konprann? Goiás. Kapital Goiás se Goiânia. N ap ba w, m te kòmanse di lòt yo, m pa t fin di yo. Kapital Paraná se Curitiba. Konprann? E sizyèm pati, nou te ba w Santa Catarina, Santa Catarina. Kapital Santa Catarina se Florianópolis. Ok? Nou ba w, nou pral pati nan setyèm, setyèmman, m pa bezwen ban nou tout detay sa yo konsa, sinon videyo a ap long. Nou gen Rio Grande do Sul, kapital li ki se Porto Alegre. Ok, an apre nou gen São Paulo, nou gen Pernambuco, Pernambuco, Pernambuco. Nou gen Amazonas, nou gen Ceará, nou gen Pará. Sa se gran vil nan Brezil la ki chaje avè zòn. Tout zòn sa yo se zòn ki bay anpil travay, ou konprann. Nou gen Espírito Santo. Nou gen Mato Grosso do Sul. Nou gen Sergipe, nou gen Maranhão. Gen anpil zòn sa yo nou p ap ka di yo, papa. Men m ap fè nou konn istwa sa a, ou konprann. Èske nou vle pale de peyi? Videyo jodi a, e pale, n ap pale de peyi. Ou konprann? M pa ka di w konsa pou m fè tout videyo de yon sèl bagay. Ou konprann? Fò nou fè nou konn Brezil la byen tou. Ou konprann? An apre, nou gen Piauí, Piauí. An apre, nou gen Paraíba. Si m pran site de eta Brezil gen, de depatman. M ap pran anpil tan, men m p ap fin, m gen dwa pa fin site yo. Men m ap ban nou non yo byen rapid, m gen dwa pa ban nou tout detay yo. An apre, nou gen Tocantins. Tocantins. E se yon vil ki baze tou pre Rio Grande do Norte. Annapre nou gen depatman Rio Grande do Norte. Rio Grande, menm jan nou te ka di Rio Grande, Rio Grande di Nò. Rio Grande do Norte. Annapre nou gen Acre. Wen nou, tout moun konn sa byen, Acre, kapital Acre se Rio Branco. Annapre nou gen Roraima. Konprann? Gen anpil vil sa yo, nou p ap gen tan ba w tout detay. Annapre nou gen Alagoas, depatman Alagoas, konprann, ki baze anndan Brezil. Annapre nou gen Amapá. Konprann? Amapá. Konprann? Tout sa se gran depatman Brezil ki chaje avè moun. Konprann? E annapre nou gen Rondônia. Ki se yon gran, yon manman bagay nan Brezil la, konprann? Bagay ou pa t ko konnen, men jodi a w ap konnen yo la. Annapre nou gen Rio de Janeiro. Rio de Janeiro se menm manman bagay la. Konprann? N ap ba w tout detay sa yo. Konprann? Fò m fè nou konnen byen. Brezil se kote ki gen anpil moun. Konprann? Brezil, lè m ap imajine, Brezil se yon peyi ki nan kantite abitan ki ap viv ladan li, ki pre, ki tou pre, tou pre Etazini, pa egzanp. An 2018, Brezil te gen 209,5 milyon moun, milhões. Lè yo pale de milyon, se pa ti bagay piti non. Ou konprann? An 2020, an 2020, Brezil gen 211 milyon, 211,800 milyon moun. Ou konprann? W ap imajine w, yon peyi ki gen 5570 e município. Lè n pale de município, nou te di w sa deja, nou pale de zòn. Zòn oubyen site. Konprann? E sa vle di, e de 2018 a 2020, nou gen 0,77 pousan moun, konprann, k ap viv nan peyi sa. Nou pa konn si se Ayisyen, si se Venezyelyen oubyen si se lòt. Konprann? Sa yo se vrèman etranje. Ok? Annapre, e fò n konn sa byen. Fò m di nou sa byen, konprann? M pa ka fè videyo a pou m pa ban nou tout detay yo. W ap imajine w, yon peyi ki gen tout moun sa yo, e kowonaviris la sot ravaje anwo yo la. Konprann? E anojou, li gen tout kantite moun sa yo. Imajine w, Brezil se kote ki gen anpil moun mouri nan maladi kowonaviris la, ki gen 176,962 mò. Konprann? Moun ki pèdi lavi yo nan maladi kowonaviris la, anojou, l ap fè ravaj la. Konprann? Anojou, e Brezil se kote ki gen anpil prensip, konprann? Paske anojou la, ou sipoze itilize mask, konprann? Si w ap al nan makèt, konprann? Tout kote w ap al antre, ou sipoze itilize l. N ap ba w byen, n ap pran nan ka kowonaviris Brezil genyen. Brezil gen 6,603 milyon 540 mil ka. Imajine w wè, mesye. Adje. Mesye, Brezil, kowonaviris la ravaje Brezil, papa. Ou konprann? E n ap di w sa byen, yo fè anpil efò. Yo gen 5,776 mil 182 mil moun trete. Ou konprann? Moun sa yo se moun ki trete, moun ki gentan nan lari, ou konprann? Bagay ki pa an karantèn ankò. Ou konprann? Lè n pale w, nou konn sa k rele karantèn nan, nou konn sa deja. Kòman kowonaviris la te mete tout moun an karantèn. Ou konprann? Lè w ap imajine w menn, Brezil se pa ti bagay piti. An menm tan tou, n ap pwofite fè yon ti mesaj pase de afè wout Giyàn nan, ou konprann? Kòm nou te pale sou sa deja, m pa gen chans fè videyo a. De Giyàn, Giyàn pale, e gouvènman Giyàn nan di l ap bay viza, ou konprann? E l ap bay viza, men nou pa konnen si se vre, si se manti, paske nou te gentan pran yon manti nan men Chili deja ki te di epòk yo te kòmanse voye moun yo tounen, ki te di yo pral bay viza, ou konprann? Yo pral bay viza pou moun antre nan peyi yo. Men yo pa t janm bay li vre. Imajine w. Konprann? Imajine w si l fè nou menm bagay li fè Chili fè nou an. Kòman aksyon sa pral ye? Konprann? Men nou gen pou n idantifye epi pou n fè pou n pote yon rezilta pou ou. Ok? Se la m te rive. Konprann? Se te menm zanmi pou.